Ti John, Ti John, lage kamera! Tonio, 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 sa w gen w ap pase vit konsa? Ah, m prese, m prese, m pote nouvèl la pou moun yo, m prese. E ki nouvèl ou pote pou moun yo konsa? Ah, jodi a mwen pote lis moun ki pa fè bri sou TikTok la, men k ap kreye bon kontni, k ap kraze moun, e moun yo renmen yo. Ebyen, m ap tande w wi, di moun sa. Premye moun nou gen, nou gen Plumo. Ou imajine w ki valè wont ou t ap wont si yon jou w ta pami yon foul moun silans ki pa zanmi w, epi se nan moman sa ou gen yon ti pouse pou degaje yon ti CO2. Ou. Mesye sa gen yon langaj ki ekstraòdinè tèlman l ap chame moun. Apre sa nou gen Romar. Ebyen, nou ka remake m pa janm live. Gen moun ki mande m poukisa m pa live. Ebyen, m pa janm renmen live se pas. K ap fè desen pou moun yo. Apre sa nou gen Sherlo. Nou genyen Boss Gonayiv. Yo pa t gen vwa pou yo te konn fè videyo, paske se lakay vwazinaj yo te konn manje. Nou genyen English for you. An anglè, lè yon moun di, I have bigger fish to fry, ki sa l vle di? Sa vle di j'ai d'autres chats à fouetter, ki vin egal nan kreyòl la ak lè w di yon moun, M gen bagay ki pi enpòtan pou m regle tande. Dam sa bay bon jan bèt nan anglè. Apre sa nou gen Apòt Amelito. Y ap bwè lasèn, y ap fè dila, anabolèks, y ap pran planin pou twonpe legliz la. Devan pastè, tifi fidèl yo ye. Nou genyen Ti Bòy. Nou genyen Astrel 509. La m ap bay aplikasyon TikTok la dwèt. Wi. Nou genyen Jij Ti Reno. E Fantom avanse rapid pou mwen. K ap byen frape. Apre sa, nou genyen Bobèl. Pi gwo vòl m wè k fèt nan istwa drip sou rezo a, se nan match DJ Lòbèy vs Soulja Black. Pi gwo vòl. E kounya m resi konprann. Moun sa yo ap byen frape, yo pa fè bri e yo pa tèlman gen moun ki fè djòlè pou yo.